m ap salye tout fanatik k ap tande m yo. E m ap salye tout moun tou. M ap kite mesaj sa pou Guy Wewe. Guy Wewe, ou konn sa sa vle di imigran? Pou dabò, tout moun k ap viv isi se imigran yo ye. Yon sèl moun ki pa imigran nan peyi sa a, yon sèl endyen. M ba yon ti konn sa yo rele Endyen Native American. Gen Ameriken, gen Native American. Gen yon videyo kote w ap pale de Julie, w di Julie se imigran l ye pou jan l vin nan peyi a, l pase pa lòt bwa, li pase pa Nicaragua, jan l tonbe nan peyi a, l vin la se imigran l ye, bagay sa yo. Menm lè w te antre isi avèk yon viza, se imigran w ye. Menm lè w te vin isi lè w vin gen yon green card, se yon imigran w ye. Menm lè w vin isi lè w vin ou gen yon paspò ameriken nan men w, lè w vin sitizen, sitwayen ameriken, se yon imigran w ye. Men nou pran bagay imigran, mo imigran pou yon jouman l ye. Pa gen moun k ap viv la k pa imigran. W ap di manmzèl se imigran, imigran, ou menm kisa w ye? W ap kritike moun nan pou jan l te tonbe, jan l tonbe nan Amerika, l pase Nikaragwa, pa lòt kote, l tonbe la, bagay, bagay, gen yon seri de bagay, men se si sòt ou sòt. Men Guy Wewe, jan w konpòte kò w, ou vle fè moun konnen ke nan sans jan w ap pale, ou san moun ou te leve, ou te gen paran w ki te sesi, paran w te se lòt bò, tankou paran w te rich, sesi, se lòt bò. M ap gade foto w Guy Wewe, kote yo poste w, kote w ap deplante yanm, w ap deplante patat, ou chita sou pakèt bagay sa yo tou sal. E plante yanm, plante patat tou, rekòlte yo tou patnè. E pa yon bagay ki dezonè non. Men jan w ap pale avèk de Julie, w di manmzèl se imigran li ye, sesi, sela. Bon, pa gen moun k ap viv isi la ki pa imigran. Ou wè menm mwen menm m gen yon paspò ameriken nan mounda m, anndan paspò a make Ayiti, date of birth, kote m fèt Ayiti, se yon imigran m ye. E di yo pou ou menm ki gen yon ti pyès nan mouda w Guy Wewe. Ou pa ka pran moun met pran pòz la pou pi bon, you acting you all that, you ain't no all that. You know what I'm saying? Don't act like that. Paske ou gen yon pas kote ou sòti, menm lè ou te tonbe la avèk yon viza, se yon imigran w ye. Menm lè ou vin la an rezidans, se yon imigran w ye. Menm lè ou vin la ou vin nan paspò ameriken nan men w, se yon imigran. Yon sèl moun ki pa imigran isi Guy Wewe, se Indian Native American. Menm blan ou wè ki la se imigran li ye paske tè sa se yon tè yo vòlè l nan men endyen yo. Ou konprann se yo te premye moun ki te la, Native American yo. Lè n ap pale korije bouch nou, men nou pran mo imigran pou yon jouman pou moun. Ou wè sa m di la? Ou pa vle bay moun nan entèvyou, ou pa renmen moun nan, pa pale kaka de moun nan, w ap di moun nan se pa Nicaragua l te pase, l te sesi, l te se lòt bò, bagay bullshit. Ou pa vle ede moun nan, ou pa ede moun nan. Pa gen yon moun la k pa imigran. Paske si w te bon lakay ou, nan tèt mòn kote w sòti a la, e pa la w ta vin al nan Miami kounye a la ou vin ouvè ti studio w, bagay sa. Paske ou pran pòz ou frekan Guy Wewe, ou pa frekan vre. Ou pran, ou sou moun. E pa pran pòz frekan w genyen non, ou pran pòz ou frekan. Men w pa frekan vre non. Se pòz sou moun w ap pran, pran pòz la ou te wo nivo, ou te sesi, ou te sela. Bon, e sa k fè nou menm, nan medya ayisyen an m pa fuck avè nou. Mwen m fè mizik tou wi mwen menm. M fè mizik tou wi. M pa di m se yon gwo atis bagay sa yo non, men gen yon seri de ayisyen m pa fuck avè yo paske m konnen ayisyen parèy mwen an se boul dimas yo ye, ayisyen parèy mwen an se boul lendi yo ye. Tankou menm jan w ap pran Djouly mete Djouly anba w ap di se imigran sesi se lòt bon, gade tèt ou pou w wè. Menm lè w te vin isi avèk yon bout viza nan mouda w, jounen jodi a ou te gen, menm lè w te gen tout stati nan peyi w se yon imigran w ap toujou rete yon imigran. Lè w ap pale korije bouch nou pou kòman n ap pale avèk moun. N ap rele tifi a imigran, sesi sela, bon bon se imigran w ye tou. Pa gen yon moun la ki pa imigran. Menm lè w fèt la se imigran w ye, paske pa nou ki te premye moun ki t ap viv sou tè sa la. Nou tout lè chache nou vin chache. Sa m te ka di senpleman. Bouch nou n ap pale.